Tèt popilasyon ayisyèn nan dwe depann de Ayisyen, e vant popilasyon ayisyèn nan, Latibonit dwe jwe yon wòl enpòtan ladan l. E se sa k fè jodi a, staff BS de Petite Rivière vin lanse mesaj sa a trè klè avèk non sèlman la Repiblik Dominikèn, donk pou stope avèk kesyon sa l ap, vye pawòl l ap lanse kont Ayiti k ap fè kanal la, se yon dwa ke n genyen. Donk dezyèmman avèk gouvèneman ayisyen an. Jiska mentnan nou la, nou pa wè, donk enstalasyon aparèy yo oubyen materyèl yo sou kanal la. Sa vle di jiska mentnan, malgre yo pale nan radyo, yo pa ko vrèman moutre ke yo pou kanal la. Yo pa ko vrèman moutre nou yo pou kanal la, donk se anlè ke yo rete. N ap mande avèk gouvèneman an pou l pran responsablite l avè kanal sa. Donk pran responsablite l anvè kanal sa, se pran responsablite l anvè vant popilasyon ayisyèn nan. Paske sa a se souverènte vant nou n ap chèche la nan men Repiblik Dominikèn e atravè lòt peyi yo. E youn nan bagay ke m ta renmen di anvan entèvyou a fini, sa k ap devlope ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn jodi a, li pa afè sèlman la Repiblik Dominikèn. Donk kominote entènasyonal la, donk li pou bokou ladan l tou. Paske yo menm yo gen yon pakèt gwo endistri, donk an Repiblik Dominikèn, donk mendèv ayisyen an, se li menm yo toujou vle eksplwate. Pa bliye se nou ki fè pwosperite Sendomeng. Se bwa ayisyen yo ki fè l. Vwaye ke, donk jodi a fòk nou reprann nou. Donk nou vle travay lakay nou, nou vle fè agrikilti lakay nou, nou vle pran souverènte nasyonal nou. Donk jodi a nou vin lanse mesaj sa atravè SAFBS de Petite Rivière de l'Artibonite pou ke nou di popilasyon ayisyèn nan, non sèlman n ap fè solidarite avèk moun Wanament, men jodi a tou nou bezwen, an kèlke sòt, fè yon solidarite avèk moun di, e moun Latibonit an patikilye, ba Latibonit. Wè, kote ke nou gon pakèt jenn gason, Leta avèk boujwa salòp siyo-libanè yo mete zam nan men yo pou yo kraze pwodiksyon nasyonal la. Jodi a fòk nou reprann souverènte nou nan tout e konpatiman n pou n pèmèt ke, enben nou soti sou depandans pa rapò avèk kesyon vant nou. Ok, pou nou fini, e tankou m toujou di l, fè ak de prezans sou espas sa, se deja yon gwo sipò, se deja yon gwo kolaborasyon ke nou pote avèk popilasyon ayisyèn nan. E ou te di ke moun Wanament, sa k ap fèt jodi a la, li pa afè de moun Wanament. Tout à fait. 1804, li pa t kesyon de. Wi, de yon moun, yon depatman pa rapò avèk yon lòt, se te afè souverènte nasyonal. Egzakteman. Donk, sa k ap fèt la, jan m di w lan, se yon kesyon de Ayisyen dabò. Kominote ayisyèn nan patou dan lemonn antye, dabò se yo tout ki kolabore pou nou fè sa k ap fèt la. Tout à fait. E aprè bèl mesaj sa ke nou pote, kisa nou pote ankò? Alò, fòk nou di w ke gon bagay ki di ke bay piti pa chich. Donk, w ap gade nou la, nou pote kèk ti kichòj, e se sa k fè nou pral eseye rejwenn, enben, moun ki an tèt travay sa yo pou ke nou bay li. Donk, jan m te di w deja, bay piti pa chich. Donk, sa ki enpòtan, se fè solidarite a. Solidarite a, li fèt non sèlman an prezans nou, men nou pote yon ti kichòy ba yo pou nou montre yo ke yo genyen sipò moun Ti Rivyè Latibonit. Pa bliye, Ti Rivyè Latibonit ap pase yon tray jodi a, pa rapò avèk kesyon moun ame ke yo mete anndan vale a pou kraze vale a. Wè, m toujou di l konsa, paske jenn gason sa yo ak jenn fanm sa yo, se de moun ke yo itilize, yo manipile pou kraze pwodiksyon nasyonal la. Donk, de se fèt, nou pote yon ti kichòy, Staff BS de Petite Rivière pote yon kichòy nan non moun Ti Rivyè Latibonit. Donk, jodi a, nou pral ofri li avèk moun yo toutalè pou n pèmèt ke prezans nou, non sèlman prezans fizik nou ki la, men nou bay yon ti bagay pou ankouraje yo nan kad gwo travay y ap fè pou pèmèt ke nou pran endepandans, enben, vant nou nan men Repiblik Dominikèn an patikilye. M konstate atravè mesaj pa w yo, ou se yon moun, ou se yon sitwayen ki angaje e ki avize. Donk mwen menm depi premye jou konstriksyon kanal la, gon konsta ke m fè antanke jounalis. E ke peyi Dayiti nou konnen ke li gen plizyè fòs ame, gen lapolis nasyonal, gen lame Dayiti. Men m pa janm konstate prezans yo sou espas lan, se sèlman mesye Bsap yo. Donk popilasyon sanse reklame Bsap atravè sa, donk nou panse ke nou, menm lè ke mwen aprann ke son arete prezidansyèl ki pèmèt ke yo egziste, donk se sèl yo nou wè ki la, sa sa di w? Alò, e fòk mwen di w ke, e w ap wè ke imedyatman n rive la a, nou te vin salye mesye yo, e pou n felisite yo pa rapò avèk kouraj ke yo genyen, nan videyo ke n ap gade kòman lame, ebyen dominikèn yo, yo menm, yo kanpe lòt bò avèk gwo zam nan men yo, M60, e yo rete la lajounen kou lannwit. E mesye Bsap yo, n ap gade la a, donk se de vanyan gason, e se sa k fè m santi san Desalin nan lakay mesye yo. Wè, m santi san Desalin nan lakay yo, donk paske si yo la e nou pa wè gwo zam nan men yo, sa vle di ke yo gen san Desalin nan pou montre ke yo pa pè mesye dominiken sa yo avèk zam yo. Lòt mesaj ke m ta renmen lanse avan m fini, e se m te di sa toutalè a, se pou n montre ke jiska mentnan le gouvèneman ayisyen, m p ap di mo m ta renmen di a la a non, paske m ap di l yon lòt fason. Se son de vanipye, de salòp, enben jodi a ki vle montre ke dominiken yo pa kanpe nan travay la. M pa konn ki enterè yo genyen lakay vwazen. M pa konnen sa. Men jodi a, m santi se yon pakèt esklav ke yo ye. Se vre ke yo pa gen chenn nan men yo, nan pye yo, men yo gen yon pakèt esklav mantal. Paske jodi a, m te sipoze vin la, non sèlman pou m te wè tout kò espesyalize nan lapolis la, pou fè fas avèk, enben, voryen sa yo, la Repiblik Dominikèn met kanpe la antanke militè. Donk, de se fèt, nou menm antanke pitit Desalin, m panse ke n ap kontinye, non sèlman fè solidarite avèk mesye Bsap yo, men n ap mande tou avèk popilasyon ayisyèn nan, enben, vwayou sa yo k ap dirije peyi a, fòk yo kòmanse pa pran desten yo an men pou n pèmèt ke nou pa gen jan de, enben, vwayou sa yo ki nan tèt Leta. Televizyonè di w mèsi, se yon plezi. Mèsi.